Bonjou, bonswa, sa depan nan lè wap gade videyo sa. Nouvo videyo nou pote pou ou jodi a se kòman ou ka anpeche moun ajoute w nan gwoup WhatsApp san w pa konnen. Ou konn leve yon bon maten, lè w gade w wè telefòn ou plen mesaj, plen videyo, plen foto, ou nan gwoup WhatsApp san w pa konnen. Ou konn ekri sou gwoup WhatsApp sa, sou menm gwoup sa, kiyès ki ajoute w nan gwoup sa. Pafwa zanmi an konn, zanmi ki ajoute w la konn reponn, se li k ajoute w nan gwoup. Konsa tou, si zanmi an pa la, pafwa menm moun WhatsApp sa yo konn fè rizib ak sa. Ebyen nou pral montre w kòman ou ka jere pwoblèm sa. Avan nou montre w, ann al montre w kòman pou w abòne avèk chanèl la e n ap tounen pou swit videyo a. Ok, mèsi dèske w te abòne avèk chanèl la. San nou pa pran anpil tan, nou pral montre w kòman sa mache. W ap sèlman ouvri WhatsApp ou. W ap klike anwo nan 3 ti pwen ki anwo telefòn nan. Lè w fin klike nan 3 ti pwen, w ap klike nan Alex Mode. Sa depan ki telefòn ki nan men w. Epi answit, w ap klike nan diskisyon. Lè w fin klike nan diskisyon, w ap moute anlè nan konfidansyalite, w ap klike. Lè w fin klike nan konfidansyalite, w ap desann anba, n ap desann, w ap desann anba, w ap klike sou gwoup. Lè w fin klike sou gwoup, anlè a w ap gade, w ap wè li make gwoup. W ap wè li make qui peut m'ajouter à des groupes. Mwen menm m te pran tout le monde, sètadi tout moun ka ajoute m nan gwoup. Pa egzanp, si m desann nan mes contacts, mes contacts, tout kontak mwen ka ajoute m nan gwoup WhatsApp san ke yo pa mande m pou yo ajoute m. San ke yo pa mande m ajoute, pou yo ajoute m, yo ka ajoute m nan gwoup WhatsApp. Pa egzanp, si m ta desann nan mes contacts sauf. Lè m desann nan mes contacts sauf, moun w ap gade yo la, se tout zanmi ke m genyen nan kontak WhatsApp mwen. Tout zanmi sa yo, yo ka nèke rete konsa san yo pa mande m pou yo ajoute m nan gwoup WhatsApp, yo ajoute m nan gwoup WhatsApp san otorizasyon m. Men kounye a la, si m ta vle pou yo pa ajoute m nan gwoup WhatsApp san yo pa mande m, m gon fason m ka fè sa. Pa egzanp, m klike anlè nan 3 ti ba ki anlè yo. La w ap wè kote ti kwochè wouj yo ye a, sètadi ke m kwoche, kote ou wè kwoche yo, tout zanmi sa yo, yo yonn pa ka ajoute m nan gwoup WhatsApp san yo pa ekri m prive pou yo mande m pou yo ajoute m nan gwoup WhatsApp. Koulye a la, si yonn, yon zanmi pami kontak mwen la ta deside ekri m prive e ke li di m l ap ajoute m nan gwoup WhatsApp e ke m aksepte, kounye a la m pral dekwoche zanmi ki ekri m lan pou mande m pou l ajoute m lan. Pa egzanp, Alon ta ekri m prive, li mande m pou l ajoute m. M klike sou Alon, m dekwoche Alon, kounye a Alon ka ajoute m san pwoblèm nan gwoup la, paske li mande m pou l ajoute m nan gwoup. Lè m fini kounye a, m ap prale nan ti kwochè ki anba, nan ti kwochè vè ki anba, m kwoche, kounye a Alon ka ajoute m san pwoblèm. Piske li te mande m pou l ajoute m nan gwoup WhatsApp e ke m aksepte, li ka ajoute m kounye a. Tout lòt zanmi yo, yo youn pa ka aksepte m, pa ka ajoute m nan gwoup WhatsApp san m pa konnen. Si w te apresye ide a, pa ne, si w te apresye ide a, si w pa t ko abòne, si w renmen videyo a, abòne avèk chanèl la, jèm videyo nou yo, e kòmante anba videyo a, e jan m di nou an, abòne, abòne avèk chanèl la, peze klike sou klòch notifikasyon an, retire sou pèsonalize, kite l sou tout, yon fason pou pa rate pwochen videyo nou gen pou n pote pou ou yo. Paske nou gen anpil, anpil, anpil videyo k ap vini dèyè. N ap kite w a la pwochèn pou yon lòt.